Leve men w anlè, di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. N ap fè yon kontinite de l'Exode 14, le verset 15, ce soir. L'Éternel dit à Moïse, pourquoi ces cris? Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. Pourquoi ces cris? Tout poukwa gon paske. Konbyen moun ki konn sa? Tout poukwa gon paske. E paske a, Bondye konnen l. Men l poze kesyon a Moyiz. Poukisa m tande kri toujou? Paske nan vèsè 15 la, m pa, non, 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 nan vèsè 14 la m pale avè w, nan vèsè 13 la m pale avè w. Moyiz sèlman pa t detaye ba pèp la. Lè w lidè, gen de bagay Bondye di w, ou pa ka ap detaye l. Men Moyiz konn kote l prale. Lapè Bondye avè w. M di w Moyiz konn kote l prale, paske Bondye pale avè l. Dans le verset 13, li di, Moïse répondit au peuple, ne craignez. Moïse répondit au peuple, ne craignez, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Ou jwenn yon pawòl konsa, ou pa kab kriye toujou, non. Lè l sispèk, lè l di yo sa, yo balote. Lè l sispèk, yo, li di yo sa, yo pa konprann. Paske se sa k devan yo a, yo wè. Epi l di, Letènèl konbatra pou vou e vou gade l silans. E lè kite m di w, gen de sitiyasyon w konn ye, se pa paske w pa wè limyè a, men w oblije kriye toujou wi. Ou wè limyè a, ou wè reyon an, men w oblije kriye, paske w pa konn si e sèlman si sa k pral pase. Ou vin gen yon espri de twoub ki antre, ki pa konn, ou pa konn kote l soti, ou pa konn si l pran avyon, ou pa konn si l pran bato, men la. Se sa k fè ou bezwen yon koneksyon pafèt a Bondye. E pa moun ki sou priz moun. Gen moun ki branche sou sè entèl. Gen moun ki branche sou frè entèl. A, pou jan evanjelis konn priye la, madanm ni ta dwe branche sèl. Non, madanm, chache kontè pa w. A, w pa reponn sè m. Chache kontè pa w. Se pou Yvel gen kontè pa l. Lè w gen kontè pa w, se kouran sèlman pou w pa bay, wi. Men lè se moun ki branche w, a nenpòt ki moman, li ka fè w yon mechanste, li debranche w, wi. Lapè Bondye avè w. Lè se priz ou pran. Nan ka Bondye pa gen priz. Ka Bondye, chak moun dwe gen kontè pa yo, paske ou gen yon adorasyon, se sèl ou k ka bay li, ou gen yon louwanj, se sèl ou k ka bay li, paske se ou k konn kot Bondye pran w, se ou k konn sa Bondye fè pou ou. Gen de lè mari pa ka louwe pou madanm, madanm pa ka louwe. Se madanm nan k konnen sa Jezi fè. Gen de lè se pitit la k pou kanpe, pou l di, waw, apa m tounen sot nan inivèsite sa a. Byeneme, konnen w pa konnen lè timoun yo al nan inivèsite, tou lè kondisyon reyini pou yo te tounen yon ti dyab. E gras swa randi a Dye, lapè Bondye avè w, kote w ye lakay w a, Lespri de Dye nan chanm nan. Gen bagay byeneme w ta sipoze bat men w la tonbe kouri wi, lè w wè w voye yon timoun nan inivèsite, li pote yon diplòm ba ou wi. Yon papa k voye yon pitit nan inivèsite, sa yon ti gason li tounen wi. Papa a tou fè sik tou, ou pa ta fè l? Ou voye yon ti gason epi l vini, li di papa, men, men, leve de men w anlè. Se Bondye antoure w nan tout sa w ap fè. Lapè Bondye avè w. Ou ka kontinye ap kriye paske gen bagay ou pa ko wè. Men aprann konnen Dye p ap abandone w. Dye p ap kite w. Dye p ap lese w. Dye, il est le Dieu tout puissant. Lapè Bondye avè w. Nan konba a, li pa kite Moyiz. Sa fè lè Bondye rele w pou yon djòb, fè l. Paske gen kesyon l ap poze w. Kesyon sa se Moyiz li poze l. Pourquoi ces cris? Pourquoi ces cris? Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. Bondye voye di w aswè a mache. Ou pa bezwen kriye ma. Fò n reponn, fò n reponn mwen, fò n reponn mwen, fò n reponn mwen. Ou pa bezwen kriye, se pou ma. Ou pa bezwen konn kote ou prale, konnen Bondye devan, w ap mache, w ap rive kanmenm nan lye ke Bondye destine pou mwen an, nan lye kote l destine pou fanmi w lan. Amèn. M di w amèn ki pi fò. Dyab pa vle fanmi grandi. Dyab tout jan, dyab akote, dyab sou kote, dyab nan lekòl, dyab tout kote, pa vle fanmi grandi. Men la famille de Dieu pa ka pa grandi. M di w la famille de Dieu pa ka pa grandi. Si les enfants d'Israël te grandi, malgre y ap fè brik, yo grandi, malgre y ap fè travay fòse, yo grandi. Men se pa mwen k pou pa grandi. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki kwè tout kondisyon reyini pou pa ta grandi? Nou fèk kòmanse grandi anba de twou je yo, de nawè je yo. W ap grandi. Se pou grandi. Non sèlman w ap grandi, se pou pitit, pitit, pitit ou gran. Grandi. Rezon paske w dan lagras. Lapè Bondye avè w. Di moun kote w la m dan lagras. Yes, m gen m nan gras la. E pa achte m achte gras la. Men se Dye qui nous a donné notre Sauveur, Jésus-Christ. Konbyen moun ki kwè sa? Dabò, ou dwe mache chèlbè, ou dwe dòmi chèlbè, ou dwe vin legliz chèlbè, ou wè tout sa w ap fè chèlbè. Gen de bagay ki vin nan lavi w, ou menm ou panse se detwi l vin pou l detwi w, se manm ou l ap ba w. Ah, legliz la pa vle reponn. Ni gen bagay ki vin nan lavi w, ou panse se bak l ap fè w fè, se miks l ap ba w pou w ka goumen ak sa k pral parèt pi devan an. Paske gen de bagay ke w wè w panse se afè l te ye, li pa ko janm anyen. Sa k pi devan an pi fò. Se yon preparasyon Bondye ap fè avè w. Se sa k fè ou toujou bezwen dan lajwa. Lapè Bondye avè w. Ou toujou bezwen dan la. Yes. Toujou bezwen dan lajwa. Ou konnen? M toujou ap panse a evenman sa. Se yon evenman san parèy. Yon pèp devan yon grenn moun. Yon pèp devan yon grenn moun. Ke Bondye fè ranplase l. K ap kominike avè l. Men fò tèt ou sou zèpòl ou. Lapè Bondye avè w. Fò tèt ou. Premye lè yo te pale a pastè Benichel, pa di sa yo te di l. Paske lè w al kont, al, kòman bagay sa rele? W ale chita avèk mesye yo pou di men sa m genyen an pèspektiv. Men gen de pawòl yo di l. Li te ka kouri, wi. Men li pa ka kouri paske li son, non sèlman li son homme de Dieu, men yon pawòl Bondye di l. Lapè Bondye avè w. Gon pawòl Bondye di w pou fanmi an. Menm lè w ta wè tout bagay tèt anba, l ap kanpe wi. Fò w sonje les promesses de Dieu. Lapè Bondye avè w. Lè Bondye fè pwomès sou lavi pitit ou, menm lè w ta wè w ap sekwe, sa l te di w la, tout tan l pako fèt, ou pako ka ale ou menm. Sa fè m wè gen anpil pwotestan k ap rele lanmò vin jwenn yo. Ou pako janm wè pwotestan k anvi mouri? O non de Jezi, m di la droite de l'Éternel manifeste. David kanpe devan lanmò, li di lanmò, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Moi, je ne mourrai pas. Eh, je! M ta renmen moun ki anvi viv yo frape men w. Malgre sitiyasyon, frape men w. Malgre pwoblèm, frape men w. Malgre traka, frape men w. Malgre tout sa w wè k parèt nwa, frape men w. Lè w pa wè anwo, frape men w. Lè w pa wè anba, frape men w. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai. M gen bagay pou m rakonte. M gen bagay pou m rakonte. M di w m gen bagay pou m rakonte. M pa konn si w genyen, men mwen menm. Gen de wout Bondye fè avè m, pitit mwen yo. Si m ta chita la pou m ta ba w temwanyaj, se gwo koze wi. Wout li pa fè ak nenpòt moun non. Se sa m renmen nan Bondye. Gen moun ou panse avè l li ta fè wout la, avè w li fè l. Paske gon bagay lè Bondye jwenn li anndan w. Paske li te jwenn Anndan moun sa yo, moun pa l yo, lè yo les captifs de Sion, moun ki gen bon kè. Lapè Bondye avè w. E m te di w sa yè swa, moun ki gen bon kè, ou pa ka fè nenpòt ki bagay avè l. Gon moun k abite nan kè a. Lapè Bondye avè w. Gon moun moun pa wè k abite nan kè a. Gon moun ki pa ka konprann sa k ap pase w a. Mwen kote l abite, l abite nan kè a. Ou wè gen moun ou vire l bò, li leve menm jan. Ou retounen l bò, li retounen l menm jan ankò. Paske ou pa ka atenn li. Paske l se yon moun ki gen. Se sa legliz pèdi jodi a, bon kè. M ka di l isi a, m ka pa di l lòt kote. Nou pèdi bon kè. Yes. Gen bagay nou pa dwe ap soufri pou li ankò. Gen bagay ki ta dwe vini otomatik nan lavi nou. Sa m ap di a, gen moun ki p ap reponn mwen. Gen bagay ki dwe otomatik nan lavi nou. Men nou pèdi bon kè nou. Nou kite sa radyo ap di, sa televizyon ap di, sa peyi ap di, sa gouvènman ap di. Yes, m sou latè, m konnen gon gouvènman, men m konnen m fè gouvènman syèl la ki dirije pa twa pèsòn, youn pa janm ba lòt kout deta, youn pa janm pale lòt mal, li rele le Pè, le Fils et le Saint-Esprit. Lè m nan yon konba isiba, ou poko janm wè w nan yon konba isiba, w ap rele Bondye, Bondye di, kot Jezi? Jezi di, oh, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Li di, kot mwen Sentespri? Sentespri di, m la, m konsole l. Lè men gen de bagay ki pase nan lavi w. Si pa t gon Sentespri pou te konsole w. Gen de rega ou pran. Avan m ap pale w pwotestan. Gen de rega ou pran, papa. Rega sa vini pou l te fè w ale, wi. Ou pa pran l nan men lòt moun, non. Ou pa pran l nan men moun deyò, non. Ou pran l nan men moun lakay. Sa w pa t espere, sa w pa t panse. Men lè w wè rega a vini, se pa tout rega k briye. Gen rega, se rega krizokal li ye. Krizokal ret krizokal. Ah, nou pa reponn mwen. Yeah, gen rega ou pran, se yon rega krizokal. Ou wè l briye, ou wè moun kontan, ou wè moun leve, se yon bagay k ap pase, kou l midi l ap tou nwè. Lapè Bondye avè w. Men lè se Jezi ki ba w yon rega, se yon rega lò. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki pran yon rega nan men Jezi? Se yon rega lò. Li briye lè w pa ta panse. Li briye nan fènwa. Ayayay. Li briye nan maladi. E li briye nan move moman. Les enfants d'Israël, yo te rele les captifs de Sion. Quand Dieu ramena les captifs de Sion, se kòmsi yo nan rèv. Wi, ou ka nan rèv. Paske gen de bagay Bondye fè pou ou, se rèv. Ou ka bliye l. Mwen, m pa ka bliye l. Ou wè kòman n alèz? Kou mèt Blèz. Nou fin la, epi gen twa moun rete, yo fè pwòpte, epi aswè a n vini, n adore. Sa te konsa? Mande w si l te konsa. Ouvè bouch nou, reponn kòman l te ye. Ouvè bouch nou, reponn èske se konsa l te ye. Dieu a fait pour nous de grandes choses. Lapè Bondye avè w. Ou te ka gen 2, 3 milyon, 4, 5, 5 milyon, sa pa t fèt. M ap redi l ankò, ou te ka gen 4, ou te ka gen 5, ou te ka gen 10 milyon, li pa ka fèt. E tout sa Bondye ap fè, l bezwen temwanyaj ladan l. M ta renmen w leve men w anlè. Tout sa w gen, li pa gen temwanyaj, li pa pou ou. Tout sa w pa ka kanpe pou di, men kòman Bondye fè l, men kòman Bondye te fè l, men kòman m soti, men kòman m antre. Gen moun la gen temwanyaj. Wi, yo gen temwanyaj, men yo pa vle di l. Yo pa vle pale l. Yo di pwotestan an mete yo nan lari. Monchè, w mèt mete m nan lari, m ap pale l. Paske chak fwa w fè kè Bondye kontan, Bondye fè kè w kontan anplis. M ap fè Bondye avè w. Chak fwa w leve Bondye, Bondye leve w. Chak fwa w di Bondye m nan, nan kafou kote m te ye a, m pa t wè anwo, m pa t wè anba, m pa t wè dèyè, m pa t wè sou kote, men m santi gon men k pran m, ki transpòte m. Gen moun di Bondye pran m, pran w menm wi. Kote w te ye Ayiti a, li pran w, li leve w. Ou p ap reponn mwen. Tonton w nan lakou a pa gen de bagay. Pi gwo malfèktè a te tonton w. E lè w rive isi, l fè yon sezisman. Li bwè lewa fransè, li bwè vèvenn, li di kote l pase. Bon, si nèg la ka kanpe pou timoun lekòl, m di w la, la nan Kans, yon papa gen de pitit, ou di mwen twa, epi yo se yon sèl lakou, ou konnen lontan jan lakou te konn ye, ti gason an te tèlman entèlijan, li fè medsen. Si l fè medsen, li fè medsen pou lafanmi. Lapè Bondye avè w. Li fè medsen pou lafanmi. Se montre m ap montre w kòman kè ayisyen di. Lè misye fin diplome, papa la, granmoun nan, tonton an lage yon tous. Ti nonm pwatrinen. Ou ka konprann, medsen pwatrinen pa ka jwenn solisyon. Lè yo vin wè bagay la se yon bagay ki tèt anba, li gen yon gran frè l ki met nan lari. Tankou jan moun yo konn di a, l ap chache remèd. Lè tonton an konn sa, l touye gran frè anvan. Lapè Bondye avè w. Apre sa, l touye medsen an. Tonton l. Lapè Bondye avè w. E sa fè m di w, m konseye tout moun la nan Jezi, gade, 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 pa lage Jezi w la atè, pa kite moun retire lajwa w, pa kite zanmi fè w fè nenpòt ki bagay, pa pran move kouran, paske se moso Jezi sa k pou pwoteje w, tande. Lapè Bondye avè w, m ta renmen w bat men w. Si Jezi pa t pwoteje w, si Jezi pa t gade w, si Jezi pa t fè w gras, si Jezi pa t mache avè w, jodi a mwen menm avè w, yo ta pale de nou. Konn youn nan fenomèn mwen k ap grandi plizoumwen Okay, paske se la m ap viv, yon fenomèn y ap fè moun fou. Ou pase nan tout kwen Okay kounye a e moun fou. Pa t konn gen bagay sa a lè m fèt al Okay an 94, m pa t konn wè l. Jèn fi, jèn gason ap mache toutouni. Pi mal nou pa gen yon peyi pou ta ranmase yo mete yo yon kote. Men sa fè w mal. Lòm mechan. Men Bdye, li gen kontwòl tout moun ki moun pa l yo. Konbyen moun ki kwè Dye gen kontwòl ou? M ta renmen w frape men w paske Bondye, li gen kontwòl ou. Li kontwole anwo, li kontwole anba. Li veye, li kanpe. Gen moun ki konn isi ou pral nan yon antèman Ayiti, yo tou pwofite ap tann ou wi. Apè lè w vin isi ou pa leve men w anlè. Se paske ou pa konnen wi. Ou ta dwe leve men w anlè pou sa Bondye fè ou pa konnen ditou ditou yo wi. Sa Bondye fè ou pa konnen yo, yo plis ke sa ou wè wi. Ou konn al pral fè yon chèk nan antèman ou byen kontan e matant ou k mouri, se tonton w ki mouri. Epoutan yo pa yon sèkèy pou ou. Gen nèg ki pran ladan l wi, lapè Bondye avè w. Men ou menm ou pa ka pran ladan. L'ange de l'Éternel campe autour et les arrache. Bondye gade, anvan w al fè wout la, Bondye fè l deja. M ta renmen w konnen gen wout ou pase, Bondye fè l deja. Gen moun ou bay lamen, Bondye pran lamen an deja. Konbyen moun ki konprann sa m ap di a la a? Men Bondye w ap sèvi a wi. Men Bondye pou fè aksyon de gras pou li a wi. Men Bondye pou lan lajwa pou li a wi. Li doktè l tout bagay, l avoka. Gen moun yo pa gen yon gen kesyon, pa ka gen kesyon sa non. Ah, Letènèl pase devan. Li di se mwen ki avoka l. M gen avoka. E sa fè nan dènyè kouplè nan chan m t ap chante a, ou wè sa l di w? Nou sonje chan an? Jezi se nan prezans mwen an. Dènyè kouplè a, ou pa wè sa l di? Hum? Bon bèje mwen tande e mwen va swiv ou. M ap mache ak ou pa lafwa. Kenbe m e defann mwen. Mwen pou toujou e nan ou m a toujou. Kenbe m e defann mwen. Konbyen moun ki ka defann ou sinon? Leve de men w anlè moun ki gen Jezi yo. Balanse men w. Balanse men w. Kenbe m e defann mwen. Gen kote w ye si Jezi pa kenbe w. Gen de travay ou ye, alelouya. Lèt la fèt, li refèt, li fèt ankò, l tounen kote l te soti a. Paske se lesyèl ki mete w la, l kenbe w epi l ap defann ou. Konbyen moun ki la konsa? Lapè Bondye avè w. Bòs pa vle wè w. Depi bòs la wè w, paske sa k nan ou a pi fò ke sa k nan li a. Depi l wè w, li santi li kontraye. Men kontraye pa kontraye, ti mari pa monte, ti mari pa desann. Rezon an, paske kote w ye a, se lè w peye dim ou, se lè w bay ofrann ou, se lè w fè jès a Bondye. Leve de men w anlè non. Bondye ba w sekirite. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki la, se Bondye ki ba w sekirite nan travay sa. Travay la pa sanble w. Ti blan di se yo k pou te ladan l. Men yo, y a wè l, y a gade l, men yo p ap ka antre ladan l, paske lesyèl, ou gen gwo, ou gen pri nan zye Bondye. M ta vle w frape men w, paske ou gen pri nan zye Bondye. Lakay Bondye, Bondye konnen w. Si Bondye pa konnen w, biznis pa w. Men tout moun Bondye konnen yo, moun pa ka fè anyen. Lòm pa ka fè anyen. Lòm va gade w, lòm va pale, lòm va fè sa yo kapab. Men gen kote yo p ap ka rive, paske dènyè kontwòl la nan men Bondye li ye. Si dènyè kontwòl te nan men Farawon, les enfants d'Israël te disparèt. Men dènyè kontwòl la ki bò m di w li ye? Kòman nou pa reponn mwen? M di w dènyè kontwòl la nan men kiyès li ye? Kiyès ki ka fèmen? Kiyès ki ka louvri? Se sa nèg yo pa konprann nan. Moun ki fèmen an rele Letènèl. Moun ki louvri a, se li k ouvè la pou nou. Li k open la pou nou. Sa fè, depi nan pòt la, la e pa kote pou moun vin fè bri menm non, papa. Depi w wè w pile devan, kote w wè yo make antre a, depi lè a pou de men w anlè. Pou w ap chante la gloire de Dieu. Konbyen moun ki kwè sa? Ah, m ta renmen sa, m ta renmen sa. M ta renmen sa, lè n antre la, nou pa nan pale anpil. Lè n antre la, nou pa ret nan machin. Gen moun ki vin la, l fè tout tan l nan machin nan. M p ap konprann tou. Gade, pa fè enteresant sa, tande pitit mwen. Bondye gen plis pou ou toujou. Depi w wè e lè w vin regle ti zafè w pou 2 zèdtan edmi, depi w desann, tou antre ak lwanj ou, tou antre ak adorasyon ou, tou antre ak egzaltasyon ou, afè Bondye avè w. Menm lè tout moun ta di w fou, w ap konnen w pa fou, paske w konnen Bondye, se si li k ka fè l, se li k konn fè l, se li k abitye fè l, se li k konn kòman pou l fè l, e l pa pran dikte nan men moun, li pa gen moun k ap konseye l, li pa gen pèsòn moun ki kanpe dèyè l. Kote l kanpe a, li di, arrêtez, sachez que je suis Dieu, je domine sur la terre et je domine sur les nations. Epi l di, venez, venez, vin wè les ravages ke m opere pou legliz de Dye Silver Spring. Vin wè kòman m leve tèt pastè Beliche nan kominote pwotestan, nan kominote ipokrit la. Gen bagay m pa ka di non, papa. Men lè l vin nan kè m, m pa ka pa di l. M vin di w aswè a, si w se youn konsa, antere l. Si w se youn konsa, antere l. Si w lan dam nan w konsa, antere l. Si w lan lèzòm ou konsa, antere l. Si w lan komite dè dyak ou konsa, antere l. Ou lan komite administrativ ou konsa. M pral di w yon bagay. Depi w lan yon reyinyon avèk yon gwoup nèg, gen youn ki pa janm di anyen epi w pè l. Ou wè w lan dam nan, li te mèt gen 120 dam. Gen youn ki pa janm pale, se yon trèt. Paske ou pa ka pa gen pou w di. Menm lè w pa ka di byen, menm si w mal. Avan, ranje kò nou pou nou pran levanjil sa. Ay, levanjil pa nou m ap ban nou la. Lapè Bondye avè w. Yes. Ou pa, m p ap di anyen, m p ap di anyen. Ah, lè l rive deyò, li kapte, li dechifre, li mete, li retire. Epi l ap fè diplòm li. Tout lwa l p ap pale, diplòm li l ap fè. Kounye a, l ap travay sou doktora l. Men m di w isi a p ap genyen o non de Jezi. M di isi a p ap genyen o non de Jezi. Ede m di amèn nan. M di isi a p ap genyen. Se pou nou bati yon kominote. Se pou nou bati yon kominote san ipokrizi. M ap redi l ankò, se pou nou bati yon kominote san ipokrizi. Paske Dieu a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes. Bondye retire nou nan imilyasyon. Bondye retire nou nan desepsyon. Maintenant, c'est l'adoration. M di w, maintenant, c'est l'adoration sans fin. C'est louange sans fin. Konnen nou p ap dakò avè m, men m pa janm gen pwoblèm avè nou. M pa janm an pàn legliz. Gen kote m pa ale ankò. Ayayay. M ba Bondye glwa wi, byeneme. Ou pa ba l glwa? Epi lè w vin la pou pastè a kanpe, pou l di an 2019, 2020, jiska 2021, zéro mort. Kòmsi menm yon aksidan egi yo pa jwenn. Frape bon tande, menm yon ti aksidan egi mò. Menm yon ti mò ti granmoun. Dieu fidèle. Nan men w di Dieu fidèle. Ou konn sa, gen moun ki ka di, ah, bagay la, li te la. Ou pase ladan l. Ou antre ladan l. Ou pa moun ki gen lamen ladan l. Men, sa k avèk mwen an pi fò ke sa avèk yo. Ou konnen gen moun Bondye blende? Gen moun li konnen w malad, bon l blende w. Li konnen w fè sik, li blende w. Li konnen w fè tansyon, li blende w. Ah, oh, mèsi frè m. Pa gen moun ki di m amèn. Si w pa t blende, w t ap la toujou. Leve de men w anlè non. Fò sekwe kò non, ti madanm. Fò sekwe kò devan Bondye aswè a non. Fò sekwe kò non. Mete fè kè w kontan non. Sa w gen la? Fò kè w kontan non. Gade, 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 gade. M pral di l la, e lè m fin di l, m bezwen moun ki pran nòt, lè m tounen, pou di men sa pastè Maxime, Bondye te di l, di l. Bondye montre m yè swa, li gen yon lapli de laryè sezon. Li pral awoze depi la. Paske m wè gen yon dlo k pete, m wè moun ap benyen. Lapè Bondye avèk nou. Alò gen yon gras ki pral tonbe. Anndan gras la ap gen rekonsilyasyon. Anndan gras la ap gen benediksyon. Anndan gras la ap gen travay. Anndan gras la ap gen maryaj. Anndan gras la ap gen tout bagay la. Mwen frape men w. Mwen frape men w pi fò. Anndan gras la ap gen restorasyon. Gen manman, gen pitit ki pral restore. Anndan gras sa m wè a, byeneme, se gwo koze. Gen moun ki pral refize travay. Ou tande yo di pa gen travay, gen moun ki pral refize travay paske gon gras, gon dlo k pral koule, l ap devèse, l ap kite sal sa, l ap pran lòbi a, l ap kite lòbi a, l ap pran de sal de resepsyon an, l ap pete tout pòt, l ap kouri nan tout katye a. Gen moun w ap wè w p ap janm wè. Gen moun k ap vin chita la, w ap mande kote yo soti. Lesyèl pral chèche, lesyèl, li pral chèche yo. Gon rezon pou m di l. Se yon sèl. Apre m fin pran 4 sewòm, lè m rive lan dimanch swa, m di, Seyè, jan m wè a, madanm nan, ou konnen se enfimyè li ye, l antoure de doktè bò lakay mwen. Yo di m p ap fè yon pa. M al nan zòrèy Bondye, m di l m gen yon randevou ak legliz de Dye Silver Spring. E ou konn kòman m ap fè randevou a, men m gen yon randevou. Byeneme, si w vle kwè m, kwè m. M rive isi madi swa, menm madi swa m manje. Apre 12 jou m pa janm manje. Epi ou konn sa Bondye fè? M pral di w yon mirak. M kouri pou m pran doktè m se New York li ye. M pase kay doktè, doktè an vakans. M mouri nèt. Timoun yo wè figi m deplime, yo di m, papa, lè m wè, kòmsi pou mwen menm, se te doktè a ki te solisyon an. Doktè an vakans. Men doktè m nan pa janm an vakans. Lepè pa janm an vakans. Lesentespri pa janm an vakans. Jezi! A byeneme, sa m ap di w la fò. Apre 12 jou san manje, pou pral manje premye jou, e m manje. Ah, e sa fè, ou wè, maten an pastè ap pale yon bagay de kay la, frè m nan. Yon kay misyonè, wi. Yon kay gerizon li ye. Pa bliye l non. Gen de sitiyasyon ou gen, ou men fè pastè a ba w yon kle, ou wè ti chanm nou te konn fè jèn nan, al playi ladan l. Ou pwotestan, lè w pale avè l, li pran w pou egare. Menm di w gen de sitiyasyon w ap travèse, di pas, m la wi. Regle zafè w a Bondye, paske il est là. M di w, il est là. Leve de men w anlè, byenneme. M santi gon bagay k ap koule nan syèl la. M santi gon bagay k ap koule. M santi gon moun Bondye ap fè yon travay pou li. M pa konn si se yon manman, si se yon papa. Men dekourajman w lan, frè m. Dekourajman w lan rive atèm. Gen bagay ki rive atèm. Mwen di gen bagay ki rive atèm. Gen bagay ki dwe fini. Konbyen moun ki kwè sa? Li pa la pou lontan. Lapot Pòl di, m asepte soufrans kòmsi l te dous. Byento li va sispann. Gen bagay fò l sispann. M di w gen bagay fò l sispann. Mwen di w gen bagay fò l sispann. Li pa ka la pou lontan. Li pa ka pran ennan, li pa ka pran dezan, li pa ka pran twazan. Lè l rive, lè l rive, lè l rive, m di w lè l rive, lè l rive. Le grand Dieu de l'univers, le Dieu El Shaddai Elohim, Bondye kapab la, Bondye konn goumen an, Bondye konn fè fòs ak fòs k ap fè fòs avè m nan. Kapab. Yon ti bagay Bondye ap tann nan men w. Yon ti mo Bondye ap tann nan men w. Yon ti mo de rekonesans. Frè Carlo. Yon ti mo de rekonesans Dye ap tann nan men nou. Ki fè l pa kouraj. Di Bondye mèsi. Bon, mwen, m di Bondye mèsi chak fwa m ap gad pitit mwen yo. Tout vin isi, men moun kouman yo vini. Tout al lekòl isi, moun kouman al lekòl. Lekòl peye, moun kouman l peye. M pa vann tè, m pa vann byen, m pa vann kay, m pa vann anyen. Lekòl. Dènyèman, m gen pitit mwen k ap diplome nan enfimyè, l diplome ak tout lisans li. Apre 5 ou 6 jou, yo rele l, yo di ou ka pran tès la, li di yes, al pran tès, boum. Nan mo frape bon. Kounya m gen chanm mwen, m gen chanm mwen ka pitit anm. Ebyen, ou pa konn sa m ap di a non. Gen de lè ou pa konn kote ou pral dòmi. Bon, sèlman ou lage nan savann nan, kounya m gen yon referans. Nan mwen leve men w, lè Bondye di tè sa se tè pa l li ye, ou menm ou di tè a e tè, e tè m li ye, lapè Bondye avè w se. Gen de bagay nou pa pran, se paske nou lage kò nou nan pwotestan k ap kriye. Pwotestan k ap plenyen, gen bagay ou pa ka jwenn. Depi w ap plenyen, w ap ret nan plenyen. Langay plenyen, langay dyab. Tout moun k ap plenyen, dyab ki toujou ap plenyen. E tout dyab ap plenyen. Ou menm, oh, langay dyab li ye. Pa gen plenyen pou m plenyen. Bondye ki te fè l yè a, l ap fè l jodi a. Li pa chanje. Bondye ki te fè m kite peyi m, li vin avè m isi a. Bondye, gon lè m pa t gen non, gon lè m pa t ka mache, gon lè m pa t gen soulye, gon lè m pa t ka al Ayiti. Nou konn sa l ye pa gen soulye a? Lapè Bondye avè w wi. Kounye a, non sèlman m gen soulye, lè m vin la blan di m, welcome. Ou vin lakay ou. Nan mwen frape men w pou sa. Lapè Bondye avè w. Sa se Bondye. Si w bliye zafè w. Byeneme, ou konn sa k fè n pral sèvi Bondye fidèl isi a? Chak fwa n sonje lekòl yo. Chak fwa n sonje nou t ap mache apante. Oh, se vre, gen bon apante la. Gen ti nouvo apante, ti apante yè, ti apante avan yè. Men gen bon apante la. Gen apante m konnen. Yo la m wè yo de grenn je, de nawè je m ap kale anba je yo. Gen dyak Dezilnò, bon ti apantè. Dyak Kalo, apantè. Lapè Bondye avè w. Men jodi a nou pa apantè, kounye a notè. Frape men w di m pa apantè, m se notè. Notè a se yon kote l chita papa. Lapè, lapè Bondye, kounye a e papye m ap siyen. Lapè Bondye avè w. Leve de men w anlè, kriye alelouya. Di Letènèl a fè pou nou de grandes choses et nous sommes. Menm ke w bliye tout mo, pa bliye mo sa, m pa apantè kounye a, m se notè. Leve de men w anlè. Byeneme, m ap ankouraje w aswè a toujou renmen pastè w, pastè w plis ke davantaj. A chak fwa w renmen pastè w, ou beni. A chak fwa w gen yon pwoblèm, avan w rele avoka w, avan w rele medsen w, kouri ka pastè w fè l priye pou ou, se sa l ye. Ameriken an konnen l, men Ayisyen an li menm li gon, li gon, li gon, li gon, li gon, anvan w, m pa di w pa al ka doktè non. Men se premye doktè a e pastè a. Pas m pa bon non. Non, Alo, doktè, doktè, pran men w non, pitit. Pran kout priyè anvan w al kay mesye a, non. M pa di w pa al kay mesye a, ou prese, men pran kout priyè nan men pastè non. Fè l met men sou tèt ou non. An gen pa ka reponn mwen la. Ah, ah. Fò w eklere, frè m. Lapè Bondye avè w. Gon ti pitit lakay mwen an, li si kounya. Depi m santi m pa bon, m di pitit mwen vin ba l. Li di, papa, sa w gen? M di met men sou tèt la. M wè l gen don priyè, monchè, m pa egare. Ou kwè m bon lontan. Gen de bagay ki osi senp, nou menm n ap konplike yo. Lapè Bondye avè w. Fò w ta rele yon bishop ki pou vin di, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde. Epi li fini tou, wi. Paske Dye l ap plede di, men l pa konn sa k anndan pou l lonje men l, pou l di, dans le nom de Jésus de Nazareth, espèce de maladie, germe de maladie, tonbe! E Bondye pa mennen twòp chèlbè nan men nou. Mwen moun ki dakò avèk sa. Leve men w anlè. N'a di, pastè, sa fè m leve men m anlè anpil. Men David di, chak fwa men m anlè, gon delivrans ki tonbe. David di, chak fwa men m anlè, gon gerizon ki fèt. Chak fwa men m anlè, gon pòt ki pete. E sa fè David kanpe, l di, j'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, et le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux de la terre. Sekou pa nan men lèzòm. Sekou m sot anwo. Kle benediksyon m anwo. Kle gerizon m anwo. Kle jwa m. Ki bò l ye? Lè m konnen kle benediksyon m, kle gerizon m, kle jwa m anwo. Kle repantans mwen tou anwo. Kle egzaltasyon m anwo. Mwen menm, m respekte sa. Bondye gon gras pou nou, tande. Pa kite moun fè n pèdi l. M di nou, Bondye gon gras pou legliz la. M di sa ankò, m ap redi l ankò. Bondye gon gras. Gon bagay li pral fè. Bat pou la. Bat pou wè l. Konbyen moun ki dakò fò l wè l? E m di nou sa, m ap di nou sa sensèman. Wè kote m kanpe a, dans le nom de Jésus. Pa gon gwo evènman k ap pase isi a pou pa wè m. E pa nou k ap voye chèche m. Non, e pa nou k ap voye chèche m, ni n ap wè m. Paske lespri m maye ak lespri nou. Se pa sa m ap di a, ou p ap ka konprann li. Lespri m maye ak lespri nou. Nou pa menm envite m. Men lesyèl ap di m, monchè, fò w al Maryland, non. Depi l di m Maryland, m konnen. M gon legliz, depi Bondye di m nan kas, m konnen premye legliz m te preche a. Te pran Bib mwen al preche. Leve de men w anlè. Ay, ay, ay. Oh, m ta renmen w pale. M ta renmen gon moun ki di yon bagay nan kè l, yon jèn fi, yon jèn gason. Di yon bagay, di yon bagay, di yon bagay pou sa Bondye fè pou mwen. Di yon bagay. Alelouya. Di l, di l, di l, di l, di l. Ou mèt di l, l ap tande w. Pale avè l, kote w ye nan lòbi a. Jis leve men w anlè, jodi mèkredi. Yo toujou di se pa yon jou de delivrans. Jodi mèkredi, yo toujou bay yon vye jou pou li menm. Menm antèman yo pa fè Ayiti lè mèkredi. Paske yo di se yon vye jou, men se yon jou de viktwa li ye mwen menm. Se yon jou de fòs. Se yon jou kote ènmi tonbe. Dans le nom de Jésus.